Bonswa, bonswa. Byenveni sou chanèl la pou yon nouvo videyo. Nan videyo sa kote nou vin pale w de MC Pedrinho. Avan nou antre nan videyo a, n ap mande ou menm ki vizite chanèl la pou la premyè fwa, abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon pou w ka jwenn tout nouvo videyo ki pral lage yo. E se sèl sa ki ka ede nou avanse. Touswit, ann antre nan videyo a. Vrè non MC Pedrinho se Pedro Maia Tempest. Li fèt le 3 me 2002, nan zòn Cabreúva, São Paulo, o Brezil. Misye kòmanse chante a 11 an. Yo vin rekonèt li an 2014 ak 12 an, avèk mizik sa, Don Don Don, ki pa sinifi anyen an kreyòl. Aktyèlman mizik sa genyen 90 milyon view sou YouTube. Nan menm 2014 la, misye te vin soti yon lòt mizik, ki titre Hit de Verão, ki sinifi an kreyòl Hit d'été. Mizik sa te fè anpil siksè. Aktyèlman mizik sa gen 42 milyon view sou YouTube. Misye te vin soti yon lòt mizik ankò ki titre Matematik. Se matematik yo vou ter que te explicar. Se porcentagem melhor eu vou te ensinar. Se porcentagem melhor eu vou te ensinar. 40, 40, 40%, 60 pra tu sentar. 40%, 60. Aktyèlman mizik sa genyen 181 milyon view sou YouTube. An 2015, ministè piblik te entèdi misye jwe yon pwogram nan Fortaleza paske mizik misye yo te gen twòp gwo mo, alèd de laj li. Pou plis enfòmasyon, m ap montre nou. MC Pedrinho, de 13 anos, é proibido de fazer show após eliminado. MC Pedrinho di, mizik fè anpil bagay nan lavi l, paske mizik chanje lavi l, paske bagay yo pa t fasil pou li. Aktyèlman, misye achte yon kay pou manman l. Casa nova! Casa nova! Casa nova, rapaziada! Casa nova no bagulho, véi! Casa nova já! Se tout sa nou te pote pou ou. Ou menm ki t ap gade videyo a, si w renmen videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn tout nouvo videyo ki pral lage yo. Tchaw tchaw, n ap wè ankò. Chama muito inimigo, chama amigo a Vera. Mas quando o papel acaba os amigos, somem pode crer, já era.